Bonjou, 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 lafanmi, zanmi, fanatik, tout sipòtè, tout e moun ki toujou mobilize chak maten pou vin sou chanèl sa, vin pran analiz, vin pran pwobabilite, wi, vin tande nou pou yo kapab jwi, pou yo konnen kòman jounen yo pral pase. Ebyen fanmi, zanmi, jodi an 22 me, jodi an 22 me, nou pral rantre nan analiz. Aha, nou wè videyo a chanje. Malgre sa, nou pap kite w apresyasyon anplis. Sa w panse? Ebyen, maten la, nou pral rantre fon nan analiz. Pase 29 sa ki bay delo la, nou pral gade kijan nou ka sène l, kijan nou kapab ankadre l epi pou l ban nou yon boul dirèk. Ebyen, videyo sa, avan m kòmanse, ou sipoze like li, bon. E m konnen tout vrè fanatik mwen, tout moun santi bon mwen yo, y ap toujou fè sa. Men ou menm tou ki fenk pase, ki poko konnen nou, kite yon grenn like, petèt lè w tounen, ou ka di ke ou te kontribye. Ebyen, maten an la, oh, si m jwenn 5 moun pase kat yo anba nan kòmantè a, nan ti bouton kè ki gen ti siy dola, yo kite e anprent yo, lè m di anprent yo, yo vo yon 10 dola, yon 5 dola, tankou madam Fabiola, m t ap bay analiz yo pi dirèk toujou. Pi dirèk. Epi depi l tonbe nou fè kòb. Si yon moun ap swiv byen, w ap wè mwen pa tiraj, m jwe 2 boul. 2 boul m jwe pa tiraj. Gen de fwa m jwe yonn. Nou konn wè m konn voye foto fich mwen sou chanèl WhatsApp la. Nou wè kijan m jwe. E jis m montre nou, gen de fwa mwen boul la klè nan tiraj la. Ebyen, moun boul pè mwen yo, avan m kòmanse, m ap di, boul pè n ap selebre maten an la se 77 88. Rezon. Bon, 77 yè, m panse boul sa t ap fè pi gwo lo. Men malerezman, e dezyèm lo sèlman l fè. E se yon boul ki ta sipoze e monte 29 la, ou wè ki fè dekabès la ta sipoze retounen. Èske l kapab retounen nan Florida? Donk sonje, m toujou di nou depi nou wè yon boul soti nan New York, li soti nan Georgia, pa neglije jwe l nan Florida, paske Florida se yon tiraj ki renmen kopye. Gen petèt ou ka al dèyè l jodi an ou pa jwenn li, ou jwenn li aswè a, ou ka al dèyè l maten an ou pa jwenn li, ou jwenn li aswè a. Men, 29, m panse si yon moun ap jwe avèk anpil sekirite, ou ta sipoze veye boul sa nan Florida. Men, mwen menm pa bò kote pa m, e m ap pote plis presizyon pou nou, sitou nan chanèl la. Si nou gentan fann bonda Georgia, nou gentan frape Georgia fò. Lè sa, n ap gen plis analiz nan men nou, selon kalkil, selon sa n konn sa pou nou fè. Ebyen, m di w, boul pè nou se 77 88. Mete l nan fich ou avan nou kòmanse. Sa w panse? 29 sa, ki boul ou panse l ta dwe ba w? Boul m panse 29 sa ta dwe ban nou. Premye grenn boul se 09. 09 90. M panse 29 sa ta sipoze ban nou 09 90. Sa w panse? Di m non. Èske w panse sa tou? Èske w genyen l? Èske w leve avè l? Pale avè m. Kontribiye nan videyo an fanmi. M toujou di nou, videyo m pa fè kòb. Men ede m pouse chanèl la, chanèl la manke avanse. Tout vrè fanatik mwen yo, tout moun ki toujou ap swiv mwen, renmen analiz mwen yo. Si nou vle pou travay la kontinye avèk menm enèji an, toujou bengo, fòk nou amelyore bagay yo. Paske, imajine nou, sa nou pral bay la, e sa fè m pa mande w sèl moun. E nou tout, yon grenn moun, de grenn moun, twa grenn moun mete ansanm, nou kontribiye. E moun Ayiti mwen yo, m konnen vrèman nan moman an la, e sa m ap di an, li pa liye ansanm avè nou, paske non sèlman yo pa bay posiblite pou Ayiti fè l, epi, e, bon, nou deja konnen peyi nou. Men, ti grenn like lan li, si nou pa fè l, se pou movèz fwa. Ti grenn comment lan, si nou pa kòmante, pou movèz fwa. Antouka, respè a madam Fabiola ki toujou pase, ki voye chèn nan monte. Si gon lòt moun k ap fè l, n ap kontan di l mèsi. Premye grenn boul nou, nou di w deja, se 0990. Tèren 29 sa k ap plede bay la, se li ki ka remèt nou. E n ap jwe nan loto 9. N ap jwe nan loto 9 jiska 25. Paske bòlèt sa la ki kanpe an loto 9 la, pa janm pa gon loto 9 nan tiraj yo. Ou konprann non? Nou swiv 3 tiraj la, loto 9 toujou prezan. 4 tiraj, loto 9 toujou prezan. Ebyen, n ap kenbe loto tèt 9. 909, 990, sa w panse? Men konsa m wè l wi. Pa konn ou menm, si w ap fè tèt loto, kòm gen moun ki jwe plizyè tèt loto, malgre mwen menm m pa yon sèl tèt loto, gen moun ki jwe plizyè. Pou mwen menm, ou ka pran 7 la, kòm li se predesesè nou, se avèk li nou t ap jwe. E 909, 990. Dezyèm boul n ap veye la, dèyè 29 la, ki se 47, 47 74. 47 74. Bon, a e nimewo m ki nan ekran la. A nimewo a parèt pi gwo nan pla men nou. Ou konprann non? Bòlèt la sanble ta dwe ban nou gen de boul la bòlèt la ta sipoze ban nou. Si 29 la vre gen enèji, gen youn nan de boul sa yo. Paske tou le 4 boul yo jwe an favè 29. Wi. Mwen maten an la tout kalkil m fè se sou 29 la m fè l. Pou l ban nou yon grenn boul, de grenn boul menm. 947, 974. Twazyèm grenn boul ki n ap bay, ki se 14 41. Bon, 14 41 an, non sèlman se yon boul ki parèt sou Flix, epi se yon boul ki mwen jwenn e 29 ban m. Non lòt dokiman. Sa vle di tout boul ou tande m site yo la yo, si yo pa ta va monte, e 29 la kapab ban m 41. Ou konprann non? Kapab ban m 41. E se sa k fè, e dèyè do 29 la, tout boul sa ou tande m site a gen posiblite. Sa fè, maten an la m p ap ba w manti. Si nèg yo pa pran men yo, nou ka fann nèg yo ak maryaj maten an la wi. Ka fè 2 lo jiska 3 lo. Pou m ta fè 3 lo maten an la, pou yon moun fè 3 maryaj, epi maten an la pou m pa jwenn moun mete bagay nan men m. Wè m bezwen chanje entènèt. M poko janm ka chanje entènèt. Pa gen kòb. Nou menm ki te ka kotize, met ansanm pou nou fè m avanse, pou m chanje entènèt, pou nou fè analiz yo pi gran. Bon. E anpil nan nou, egoyis nou ye. Bon, menm like nou p ap like. Ebyen, pou fini, n ap di w 941, 914. Pou fini, dènye grenn boul nou se 79. Bada pa bay 79, mezanmi. 79 97. Kèt kout 29 sa. Pa ta pa ba w li. 979, 997, se loto 3 chif nou. Analiz yo klè maten an la. Si nèg yo di an 22, si nèg yo p ap abize nou, nou gen 2 prent 7 la ki se 87 47. Kole boul sa yo ansanm pou mwen. Fè maryaj ak boul sa yo. Petèt ou pa janm konnen, nou kapab benefisye. Mezanmi m ale. N ap ret tann tiraj pou nou vin selebre.